Peyi lòk, dife adwat, peyi bloke. Kounye a nou kòmanse konprann pou ki rezon. Mwen konstwi yon izin Lakil de Gwo Mòn pou asfalte wout la. Gwo otorite yo voye boule izin nan 4 fwa. Nou te konn sa? Yo voye boule l 4 fwa. Enben, mwen goumen avè yo. Jodi a se izin sa a k ap asfalte boulva Twa Rivyè a. Izin yo t ap boule a. Nou menm nou pa konn detwi, se konstwi nou konn konstwi. Se la m leve avè nou. Nou wè kisa m fè, kote m, kòman m grandi, ki kote m soti pou m rive la. M pa konn kraze, m pa konn kòman moun brize. Men nan sa nou voye m nan. Lè w rive nan Pòtoprens, ou fin prezidan. Gon ekip towo, lè w fin prezidan, bèl kravat ou bay, ou rive anlè a, ou konn sa yo di w, chita la. Epi si w pa vle chita, tèt chaje. Si w pa vle chita, depi w pa chita, ou nan pwoblèm wi. Men mwen menm, fò m di nou sa, kòm nèg ki sot andeyò, m fon chita, paske fò m konprann. Men lè m chita, granmoun toujou di w, Kite bòy bouyi, bòy pap kraze. Mete dlo, mete dlo, bòy pa janm kraze. Mete dlo, mete dlo, m chita. M tande gen de jou m leve mesye peyi ap boule. M konn al gade nan glas, m di mezanmi èske se de mwen y ap pale a? Mwen menm, m kriminèl, m vòlè. M konn mande èske se mwen? Mwen k sot la nan Pòdepè mesye? La a se de mwen y ap pale. Epoutan, se bagay m ap fè yo. Ki tèlman kòmanse fè nèg mal, nèg yo di gade, voye ti nèg sa ale vit! Voye misye ale! Dife nan peyi a! Lè pou m, gon jou maten pou m sot lakay mwen, kòm prezidan wi, m janbe 27 barikad kòm prezidan peyi a pou m al nan palè, 27! Sa vle di, lè m vin rann mwen kont se sa k ap pase, m di bon, Apre dezan, 10 mwa, fò n pa bliye, nou sonje ki lè m te pale? M pale 15 oktòb 2019. M fè 2017, 2018. M fè de fevriye 2019 a 15 oktòb m pa janm ka pale. Depi m pale, mesye yo kraze peyi a sou mwen. Paske sa m ap fè yo, yo prale a kontre kouran. Lè w nèg kanpe, menm si kès leta, tande byen wi, kès leta gen lajan. Kès leta pa gen lajan depi mwa a rive 12 milyon. Men gen nèg sa yo se dyaspora yo ye papa, nèg tabou yo. Yo konn sa sa vle di 12 milyon dola ameriken wi byen. Enben yon ti peyi konsa, depi 30 lan rive, 12 milyon. Nou pa poze m kesyon poukisa 12 milyon an? An nou pa konnen? Poukisa? Poukisa? Pou kouran? Poukisa 12 milyon an? Ah, misye entèlijan. Misye konn poukisa 12 milyon an. Ah, nou menm nou di, bon sa nou di pou kouran. Poukisa? 12 milyon poukisa? Bon, sa vle di, on peyi ki pran on ti gwoup moun, ti gwoup moun ki mete w chita yo, chèz la, ti chèz sa w wè nan palè a, tout nèg, pa gon prezidan ki pa chita sou li, pa okipe ankenn nèg k ap ba w manti, depi w rive yo di w chita la, epi pou yo di w ke w konn sa, fò w pa manyen sa, sa, c'est un beau projet président pour le pays, parce que le développement de ce pays ne peut pas se faire sans ce projet président. Franse k ap pale wi, ou chita sou chèz la, pèp la menm, lajan pèp la, Nan men gwo nèg. Bèl yatch ap achte. Kay ap achte Miami Beach. Kay achte Paris. Kay achte a Londres. Tande? Epi sa w tande a, chak grenn, lè w tande fèt pitit yo, oubyen fèt madanm yo, ti bag ou wè k pi piti a, gon pyè dyaman sou li, bag la vann 10 000 dola. Men kòman? Sou do nou. Jodi a, Se sèl desizyon sa m pran k fè moun fache konsa. Se sèl li. Jodi a, m pran 12 milyon sa. Men 12 milyon an, se pa 12 milyon sèlman kòb la te ye non. Edh la nou wè a tou, se yon lòt gran manjè edh te ye wi. Yo menm yo gen 12 milyon. Edh gen 8 wi, fè 20 wi. Se 20 milyon dola blakawout la te koute chak mwa wi. Yes. Fò n konnen l, se sa l te koute. 20 milyon dola pa mwa. E nan bidjè nasyonal la, chak ane, lajan sa a fò l la. Depi yon minis finans, ou pa met kòb sa a nan bidjè a, m ba w garanti w a djòb la. Minis sa w di, hein? W ap pèdi djòb la epi w kite. Menm Pòtoprens w ap kite. 20 milyon an, pou yo pa wè l nan bidjè a, sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. Ane a gen 12 mwa. 20 milyon miltipliye pa 12, fè konbyen? Fè konbyen? 240. Men, mesye sa yo konn gwo lajan sa yo, 240 milyon dola chak ane. On prezidan fè 5 an, miltipliye 240 pa 5. Ann ale non, ann ale. Ann ale. 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan on peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Men mwen menm, m ap di nou, lè m pran desizyon kòm prezidan, m tande moun ap pale anpil. Mwen m di nou sa, m sot isit, tout moun konn sa. M te sot isit ak tout chèz mwen. M pa t al mande nèg Pòtoprens prete chèz pou m chita. Sa vle di, mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pa yon moun ki te gen pwoblèm a pèsonn. Tout moun konn sa. M pa gen pwoblèm koulè, m pa gen pwoblèm pou m di m rayi entèl kòm ki li rich, mwen m pòv. Non, m pa t gen pwoblèm a pèsonn. Mwen gen pwoblèm ak moun ki konprann lè w fouye men w nan dyakout pèp la, ou fouye men w ladan l, m ap koupe l. Se pwoblèm sa m gen.